Jean Charles, ou lakay ou jodi a, e sa sa vle di pou ou? Nan moman sitiyasyon an vin dejenere nan kapital la, e pa rapò a dimansyon mwen politik la pran nan peyi a, nou gen timoun nou konprann anpil bagay. Jodi a se yon wikenn, se samdi. Men an menm tan tou, kèlkanswa jan sitiyasyon an ye anndan peyi a, m toujou vini nan wikenn nan moman sa yo nan nò peyi a. Nou ap wè m fè yon bon tan nan nò nan jou sa yo. M gen gwo dosye m ap travay sou li pou lenò. Men se yon dosye ki pral sèvi tout peyi a. Dezyèmman, pa rapò a konjonkti lan, gen de vwayaj nou fè aletranje, nou antre, nou t ap pran repo avan nou relanse batay politik la. Nou chita avèk anpil lòt pati, nan konsète avèk anpil lòt gwoup pou n jwenn yon solisyon. Men si n pa jwenn solisyon an nan diskite, nan pale, nou pral oblije remobilize. Men pou kesyon ensekirite an, nou travay avèk lòt peyi atravè Konsèy Sekirite a pou n wè kòman n ka jwenn yon solisyon. Paske gon seri de men nou mande pou yo koupe. Gwo men k ap bay zam, k ap bay minisyon yo, gwo men politik, gwo men pouvwa, gwo men ekonomik, se yo. E lè gwo men sa fin koupe, n ap di entènasyonal la tou pran wòl yo, paske m wè menm jou madanm la vin resevwa lèt kote yo di yo deplase l nan pòs li, sèl jou a yo te kidnape 84 moun anndan peyi a. Sa vle di kidnapin nan gen yon kle. E pou le moman, m ap konsète avèk moun nan plizyè rejyon e nou pral remobilize peyi a paske revandikasyon nou yo poko satisfè. Lè Ayisyen ap tande sa a, piga yo panse se nwi n ap nwi moun, men se paske mwen Ayisyen pral mouri avèk grangou. Mwen Ayisyen pral mouri ak grangou, mwen Ayisyen pral mouri avèk mizè, mwen Ayisyen pral mouri avèk kidnapin. Nou kòm yon dirijan responsab, nou pa ka la pou n kite sa fèt. M tande gen de moun ki di nou pa t dwe ale Larisi nan moman an, si m ta pral prezidan, yo pral anpeche nou. Moun yo pa ko konprann politik. Gen moun ki ka bare bagay sa a, moun pa ka bare l. Epi tou, lè pèp ayisyen ap deside, pa gen moun ki ka kontrenn li. Jodi a, m rive nan yon veritab kafou. Kote ke nou pran wout pou n chèche yon lòt Ayiti, yon Ayiti ke Desalin te kite pou nou, yo kraze l e se li n ap chèche la jodi a. Sa vle di, m pa vle moun yo gen dout depi yo n ap leve yo. Pou n ap leve yo, se pou n baskile yon sistèm e pou n vin avèk yon Ayiti tou nèf. E m te toujou pale avèk tout moun, m toujou di yo, si Ayiti te gen tout sa yo bezwen, nou pa ta pral al chèche apui lòt kote. Si vwazen nou yo te ede nou, alòske nou te ede yo pran endepandans yo, nou pa ta pral chèche apui lòt kote. Nou moun nan Nò, mesye, jounalis yo. Yo kraze Wèlch, ki konn fè sik, fò n tounen avèk Wèlch. Nou te konnen lè nou te timoun sa Wèlch te vle di nan vi nou. Yo kraze izin siman. Yo kraze minotri Dayiti ki konn fè farin, ble. Yo kraze tout bagay. Yo kraze Teleko. Pwodiksyon diri kraze. Ò, jodi a, w ap viv nan yon peyi, ou pa gen kwasans, ou pa gen sekirite, ou pa gen premye minis, ou pa gen palman, ou pa gen lajistis, ou pa gen sa n rele laprezidans, e ou pa genyen yon fòs ki ka kontwole teritwa peyi a, fwontyè peyi a, kot peyi a e teritwa peyi a. Ou pa genyen sa. Ou pa gen anyen nan men w, ou pa gen anyen nan men w. Ou pa gen anyen nan men w ditou, ditou. Ebyen, si n pa gen anyen kòm pèp nan men nou pou n di nou gen yon peyi, mezanmi mesye nou fèt o Kap Ayisyen, se la n ap grandi. Gade fatra vil la gen. Mesye, gade lopital jeneral an nou an nou te konnen an. Gade lopital Jisten o Kap Ayisyen. Gade yo. Gade yo mesye. Èske w kwè jodi an nou ka rive yon kote pou di n ap viv tankou è moun? Si m ap tann pou pouvwa. Se lè sa m ap mouri kò m, o m bezwen pouvwa, o m p ap leve pye m, o fò m pa ale nenpòt kote pou blan kite m pase nan eleksyon. Je m'en fous. Dayè tout sa ki bon pou Ayiti fò nou fè l, menm si n ap peye pou sa. Paske se peri n ap peri, yo vle efase nou sou kat jewografik mond lan. Ebyen nou pa ka kite sa fèt. Mesye, pa gen wout. Gade depi kilè vil la gen kouran. Depi 31 desanm. Depi 31 desanm wi mesye. Se yon peyi ki kraze wi. Se yon peyi ki kraze. Si peyi an kraze, Okap kraze, tout kote kraze, pa gen anyen. Gade eta mache nou yo. Gade eta mache nou yo. Hein? Gade eta mache nou yo. Sa vle di, pa gen espwa ankò. Mesye nou te konn lontan, pa gen kafe, pa gen kakao, zoranj mouri, kakao mouri, tout bagay mouri. Pa gen bannann nan zòn nan ankò. M tande te gen yon finansman 120 milyon dola ameriken pou bannann nan zòn nan, ak kakao. Bon nou menm kòm jounalis, èske nou wè kote 120 milyon dola sa pase? E 120 milyon dola ameriken m sot menm tande yo sot depanse pou gen bannann nan zòn nan wi. Mesye! Sa vle di, gade lekòl yo, gade eta lekòl yo, pa gen nouriti pou timoun lekòl ankò, hein? Tout moun klas mwayèn ajenou, tout moun kite peyi an kou ale, nan ki sa nou ye la a? Gade eta moun yo nan liy pou y al pran kòb nan bank, y al nan bank la yo di pa gen lajan, hein? De tout fason, nou pa ka kite Ayiti jan l ye la a. Nou pa bezwen konnen sa n pral peye! Peyi a pa ka rete konsa. Ayisyen yo, Ranmase karaktè nou, ranmase diyite nou. An jan blan ap fè la, nou wè yo pral fè eleksyon, nou wè yo pral ban nou sekirite. Nou panse nou pou gonfle fòs nou pou n retire tèt nou nan sa n ye la jodi an. Sèl bagay, moun n ap chita avèk yo, se pa pou nou nwi vwazen nou. Vwazen nou yo rete tèt frèt. Dòmi anpè, e sa Desalin te di. Demach nou yo se pou n retire peyi nou nan sa l ye la jodi a. E Ayisyen yo, nou mèt konte sou pitit Desalin yo, nou kòm dirijan, Peyi nou menase, fò n retire peyi nou nan sa l ye la jodi a. Pa gen espwa pou elèv lekòl. Bon, inivèsitè nou ki soti anndan inivèsite yo, yo bezwen kredi pou al vin. Ò, tout lekòl ki kreye, se pou l mennen w yon kote. Lekòl sa a, kote l mennen nou? Si w sot anndan inivèsite, w pa gen yon liy de kredi, sa w ka fè? Anyen! Gade eta yon pakèt jèn nan peyi Turquie. Yo bezwen tounen an Ayiti, yo pa gen ka, yo pa ka retounen, pa gen moun ki ede yo. Non, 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 nou grav. Nou grav. Eben, nou menm, lefè ke nou nan sitiyasyon sa a, il fo ke nou travay pou nou retire tèt nou nan sa nou ye la a. Sèl bagay, m nan Nò, peyi a mèt tann yon sipriz. E gen desizyon n ap pran ki pral bon pou peyi an, ki pral bon pou Ayiti. Pèp ayisyen, m pral tounen ankò aprè 2 mwa a 3 mwa nan vwayaj entènasyonal yo. E chak fwa m deplase, m ap toujou di nou sa m al fè. An en mo, mèsi peyi an, mèsi Lenò, mèsi tout moun ki nan kat kwen peyi, moun tou ki nan dyaspora, felisitasyon pou nou. Jèn yo, jounalis yo, ki pwogresis yo, felisitasyon pou nou. Mèsi anpil. Se te vrèman yon reyèl plezi pou m te pale ansanm avèk nou. Kenbe la pa lage, nou p ap kanpe nan wout. Nou prale jiskobou. Mèsi anpil.